Boul Sen pou 4 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo. Ebyen zanmi m, lè nou rive 4 mas 2026, n ap genyen Sen Kazimi k ap fete nan dat sa. Ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou fanatik mwen yo. Pa bliye zanmi m, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou paj sa, ou tonbe sou chanèl sa, n ap di w abòne, like, pataje pou nou zanmi m, ou p ap janm rate videyo boul sen nou yo. 58 se premye boul la zanmi m, w ap genyen pou mete nan fich ou. Kite m di w byen zanmi m, ou menm ki vle fè pati de VIP a, w ap kontakte nou nan 48 95 73 07, ok? 48 95 73 07. 48 84 fanatik yo, se lòt boul n ap genyen ankò zanmi m pou nou mete nan fich nou zanmi m, ok? E pou fèt Sen Kazimi k ap fete 4 mas 2026 la zanmi m. Pa bliye sou chanèl sa, se la nou pale de sen yo, nou pote rezilta tiraj yo pou ou tou zanmi m. Epi nou pote analiz pwonostik boul cho pou ou. Ou menm k ap gade nou sou nenpòt lòt platfòm zanmi m, m ap di ou konsa zanmi m, monte sou YouTube la, tape DG Jounal San Fwontyè, men logo a nan videyo a, w ap tonbe sou chanèl YouTube nou an. Abòne, like, pataje. 15 51 fanatik yo, se lòt boul n ap genyen ankò pou n mete nan fich nou. M p ap ba nou manti, pou mwa sa zanmi m, nou pral fè koze wi. Paske gen metòd ki pral itilize la ki pral rann nou fè anpil lo, menm jan nou abitye fè l deja zanmi m. Ebyen fanatik yo, n ap avanse avèk lòt boul n ap genyen zanmi m, n ap genyen 22 kòm boul pè, ok, nou jwenn nan dat fèt Sent Kazimi zanmi m k ap fete, ok, 4 mas la zanmi m. Lè nou fin frape 22, nou pral pase nan sa k gen pou wè ansanm avèk maryaj epi loto 3 chif zanmi m. Ok, ou menm ki Etazini tou, ok, moun Etazini yo, tande byen sa m ap di nou an. Ou menm ki Etazini, ki bezwen jwe bòlèt, w ap kontakte la fanmi bòlèt nan +1 954 534 09 67. Ok? Epi di se San Fwontyè ki voye w, san ou pa bezwen deplase zanmi m. Ou pa bezwen deplase pou jwe. W ap just kontakte nimewo a nou ba ou a, ki se +1 954 534 09 67, epi sèvis ou zanmi m. Ok, maryaj n ap genyen fanatik yo ankò, n ap genyen 84 pa 22, nou fè 48 pa 22 tou. M toujou di nou sa, lè n ap jwe maryaj yo, fòk nou mete revè, sa ekstrèmeman enpòtan zanmi m. Ok, e n ap avanse ansanm avèk loto 3 chif n ap genyen fanatik mwen yo, n ap genyen yon grenn loto 3 chif pou sen sa a zanmi m. Ok, grenn loto 3 chif n ap genyen fanatik mwen yo, se grenn loto 3 chif sa a zanmi m ki se 484 zanmi m, ok. W ap fè 448 tou zanmi m. Pa bliye fanatik mwen yo, tout moun nèt an jeneral, abòne, pataje, like. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube la, monte sou YouTube la, DG Ronald Sans Frontières, al ba nou love la sou YouTube la pou kapab jwenn tout videyo e tout analiz boul cho nou yo tou.